Bon. M di w wè nan lavi, nan lavi, kit ou te rich, kit ou te pòv, kit ou te milyonè, tout moun se moun nan sosyete a. Kit ou pòv, kit ou malere, kit ou pa gen yon pyas, la nou tout moun se egalego. Paske nan lavi sa, pa janm gen moun pase moun. Pa janm gen moun ki te fèt avèk byen. Pa gen moun ki te fèt avèk konesans non. Pa gen moun ki te fèt avèk, pa gen moun ki te fèt tou konnen sou latè. Paske nan lavi, ou pa gen dwa inyore, inyore yon lòt. Paske w pi siperyè ke li menm, so ou pi byen kanpe, kidonk ou gen lamanjay nan men w, moun nan pa gen yon pyas, w ap minorize l, w ap imilye l nan sosyete a. Nan lavi sa, si tout moun ki te fèt sou latè te fèt avèk konesans, avèk byen materyèl, mwen menm ansanm avè w, ki pa gen yon pyas nan men nou, nou pa t ap ka mache sou latè. Moun nan pa te fèt ak byen, ou wè kijan l ap imilye w, l ap maltrete w. Si w te fèt avèk byen menm, pa gen moun ki t ap ka mache sou latè non. Nan lavi, chak moun gen desizyon pa yo, chak moun gen chans pa yo. M pa gen dwa wè yon lòt gen yon bèl machin pou m fè foli. M pa gen dwa wè yon gen yon bèl kay pou m fè foli. Non. M pral travay di pou m reyalize rèv mwen, pou m genyen pa m. Men m p ap pote lanbisyon pou sa moun posede. Si jounen jodi a maten an m leve, se yon bout patat sèch m ka manje, m ap reziye m manje l. Paske m konnen pi devan, bagay yo gen pou chanje pou mwen. Ou menm k ap imilye m, ou menm k ap di konsa ke m pa kanpe sou anyen. Se ou menm k ap pale mal, k ap kritike m. Pale mal se lapriyè Jida. Gen anpil moun tou, se lè yo bezwen yo ba w enpòtans. Depi ke yo pa bezwen w, yo pap ba w enpòtans. Se lè moun nan bezwen w, kidonk pou li manipile w, pou li fè w sa l vle, se lè sa li ba w enpòtans. Ou wè sa k rele vrèman zanmi an? Li pa bezwen anyen nan men w pou l byen ak ou. Li valorize w, li ba w enpòtans ou merite. Men gen de moun, se lè yo bezwen w ba w enpòtans. Se konsèy granmoun ti bwa 10 e gen ankò. Sispann minorize yon lòt tande. Nou tout moun egalego. Pa gen moun ki te fèt ak byen sou tè sa.